Céleste Père en Jésus-Christ, bon Papa nou ki nan syèl yo. Aprèmidi a, nou di w mèsi pou favè ke w fè nou, pou gras ou te ize anvè nou, kote nou te dòmi yè swa, nou leve, nou leve an sipè fòm maten an, e ke n te gen yon bèl jounen, Senyè, nou di w mèsi pou sa. E mèsi lefèt ke w t aksepte trade syèl ou, t aksepte kite bèl palè wayal ou pou te desann sou latè vin bay lavi w an sakrifis pou nou. Papa, nou valorize sakrifis sa a. Nou valorize san sa a ki te koule pou nou an. Nou di w mèsi. Pa gen pèsonn ki t ap aksepte fè sa pou nou aprè ou menm, Senyè, aprè midi a. Papa, nou sou Profil des Pages avèk emisyon Bondye Kanpe. N ap mande w, chè Senyè Dye, fè gras avè nou. Papa, fè gras, ede nou paske nou bezwen w plis ke jamè nan lavi nou, Senyè. Mèsi pou Pastè Jérôme ki bèl e byen prezan avèk nou isi a e nan studio, e n ap di w mèsi pou pwodusè nou Marcelin Jérôme ki deja la e k ap ba nou de bèl imaj, de bon son. Tanpri Senyè, n ap mande w kenbe nou, kenbe team sa a nan prezans ou, kache nou, kouvri nou, sere nou anba zèl ou, e sila ki pral tande, gade, yo va jwenn yon bagay, li va yon sous, tout sa k va di, li va yon sous de benediksyon pou tout moun ki pral tande, ki pral wè aprèmidi a. Mèsi Senyè, o non de ton Fils Jésus-Christ, nous t'en prions. Chè telespektatè, chè telespektatris, bonswa ou dimwens bonjou, sa depan nan ki lè w ap gade nou la aprèmidi a. Ebyen, nou kontan pou nou avèk ou ankò yn fwa, e se yon gras, e nou di Bondye mèsi kote li te travèse w 2024 la, li e plonje w nan 2025. Se pa tout moun ki jwenn gras sa, ou konprann? Nou pa di chans, paske Dieu n'est pas un Dieu de chance, men se yon gras, yon favè. Se sa k fè o jou le enpòtan pou ap leve men w anlè, pou ap di mèsi Bondye pou lavi, mèsi pou la respirasyon. Ankò yn fwa, tout zanmi, kamarad, oditè, oditris ki toujou la, chè telespektatè ki toujou la avèk nou, sipòte e travay sa, nou di w mèsi deja. Bondye mèsi paske li kite w bèl e byen vivan avèk nou. Jodi a nou gen yon trè trè bèl sijè. Avan nou rantre nan sijè a, pa bliye ankò yon fwa n ap bezwen 1 milyon abòne. Tanpri, n ap mande w pou w subscribe avèk nou epi share e emisyon an. Share videyo a pou nou souple. Nou pa mande w anpil. Depi w share ou like, mete comment, sa ap pwouve nou ou vle avanse avèk bèl sijè e nou gen yon gran pastè ki pase de prezantasyon avèk nou la, e c'est mon ami, wi, c'est mon ami, se pastè Jérôme. Pastè, kòman nou ye? Bondye beni w. Bonswa frè Polo, se zanmi nou, se konpè nou, e nou salye w aprèmidi a frè Polo, n ap di w mèsi pou sèt envitasyon, e nou salye an jeneral tout moun ki pral tande e ki pral gade. E kote ke yo ye, nou salye yo. E jan w sot di talè a, Polo, e telespektatè, telespektatris, ou ankò nos internautes, nou salye tout an jeneral. E n ap salye egalman du Saint-Esprit ki ap avèk nou, e kòm toujou, pou pèmèt ke nou antre danble e nan sijè sa a ke nou genyen pou aswè a. E espesyalman, fò nou remèsye davantaj e Marcelin Jérôme, k ap, m ta di, asire les manœuvres techniques e ki pèmèt ke nou kapab jwenn imaj sa yo e son sa yo k ap rive vè ou menm. Mèsi frè Polo, yon lòt fwa ankò, nou kontan e nou kwè nou kab pase yon bon moman. Alò, nou gen yon rektifikasyon ki trè trè enpòtan, e pandan w ap pale, ou di ou pa yon envite, sa, alò chèz sa se plas ou li ye, ou konprann? Yeah, yeah. Alò, dakò frè Polo, se paske mwen panse moun yo, yo pral wè vizaj sa a oubyen tande vwa sa a, petèt se nan aktivite sa a, e Jezi kanpe. Bondye kanpe. Se Bondye kanpe, se premye fwa ke yo pral tande sa. Donk, nou di se pa, donk, se le kòmansman. Wi, paske pa bliye nou te la deja, e kidonk ou konnen avèk vi de responsablite nou, ou konprann, men nou vin jije bon, piske n al travay, ou konprann, nou vakye nan lòt aktivite. Poukisa se travay Bondye a pou nou lese tonbe? Fò nou ba l yon priyorite, frè Polo. Pandan ke n ap fè sakrifis pou lavi imèn, men li toujou enpòtan pou nou fè sakrifis pou lavi espirityèl nou. Sa vle di ke n ap fè sakrifis pou lavi ke n ap pèdi a. Alò ke minimòm. On minimòm, on minimòm. Trè, trè enpòtan. Dèfwa se yon sòt de, se pa yon volonte manifès, men se yon sòt de ti neglijans bò lakay nou. E nou espere ke, ou konprann? Donk, gen ti motivasyon ki dwe fèt nan sa. Egzakteman. So, m konnen w gen yon bèl, yon bèl, yon bèl sijè pou nou aprèmidi a. E m te fè yon, kòman m kapab di sa? M te fè yon ti tande lejèman, men m te retwouve m. Alò, ki sijè ou gen pou nou? Wi, frè Polo, nou pataje sa ansanm. E zanmi, m ta di, entènot nou yo k ap swiv nou, nou te gentan pataje sa ansanm mwen menm avèk ou. E se yon tèm trè, m ta di, ki jeneral, e ki konsène lavi e moun k ap sèvi Bondye. Amen. Nan yon mwa, ni nan yon ane. Pou mwen menm, se, m ta di, jeneral. L ap pran du tan. Ah, bon, se yon tèm ou ka fè tout lavi a, ou pa ka fin trete l. Amen, amen. Donk, se tèm s'appelle le salut. E kèlkeswa, m ta di, dominasyon, m pa bezwen konnen, ap defini ni tèm sa a, li antre anndan, ou pa ka pa jwenn li anndan, nan tout lang, nan tout nasyon, nan tout kilti, se le salut, m ap pale pou moun ki kwè. Nan Jezikri. Amen. Mentnan, sepandan, kòm tèm nan jeneral, Frè Polo, nou p ap vin pale de li de manyè. Men nou pral motive e moun k ap sèvi Bondye yo genyen pou pèmèt ke yo sezi tèm sa a, oubyen yo atenn li, ki rele le salut an. Paske lè nou di salut, sonje, salut, sa sa vle di? Paske dèfwa nou konn wè dan langaj fransè, yon moun pase, l di yon moun salut. Salut, amen, yeah. Mentnan, salut sa a, se pa li m pral pale aswè a. Alò, salut sa vle di bonjou. Salut sa vle di bonjou. Oubyen bonswa. Ya, m kwè se yon mo ki orijin laten, ki siyifi salus, ki siyifi m salye w, m fè w swè. M fè w swè. Salut, frè Polo. Alò, se pa salut sa a pou n rektifye moun yo n ap pale. Yo ekri menm jan. Yo ekri menm jan, yeah. Yo ekri menm jan, se yon mo de vokab fransè. Yo ekri menm Salut ke n ap pale la ki ekri menm jan an, li menm li derive de yon mo laten ki sinifi salvare, ki sinifi sove. Amen. Sove. Sa vle di salvare, di laten. Alò, depi w gen le salut, ou se yon moun ki sove. Imedyatman ou atenn le salut, ou sove. Men kòman w pral konprann egzakteman ou jwenn le salut, ou di mwens ou sove? Bon, kòman w pral konprann ou jwenn le salut? Ok, e se la nou pral rive. Nou pral rive avèk ou konnen nan tout règ gen esepsyon. Amen. Men nou pral bò la route du salut. Amen. Kòman parcourir oubyen kòman atteindre, hein, le salut. Lè Jezi Kris antre lakay Zache, li di, le salut est entré chez vous. Yeah. Donk, depi Jezi Kris antre lakay ou, donk sali a antre lakay ou. Men gen yon ansanm detap ki pou fèt. Se nan etap sa yo, nou pral avanse aswè a avèk yo byen konprann ki kote yo ye sou wout la. Ebyen, ou louvri zye m la nan yon lòt dimansyon la, e si m byen konprann, depi w aksepte Jezi, ou gen Jezikri, ou jwenn le sali. Wi, paske l'auteur du salut s'appelle Jésus-Christ. Jésus-Christ c'est l'auteur du salut. Si nou ta pran nan de etap, paske sali vle di sove, kounye a èske moun ki te ansyen avan Jezi yo pa t konn sove? Wi, yo te sove. Mentnan kounye a nou te genyen sove sa a, avèk Moyiz. Hein, lè sa a, li te absòbe pa yon mo ki te rele lafwa. Lafwa, ok. Donk, moun ki te kwè nan 10 kòmandman an, donk sa, moun sa yo, yo te sove. Mentnan, avèk Jezi Kris, kounye a, yo vin atenn le sali a kounye a, pa le mwayen de la gras. Ebyen, pandan w pale de lafwa, e m sonje apot Pòl pale de sa, l di la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Egzakteman, egzakteman. Kidonk, li enpòtan e pou m tande. Si zòrèy mwen bouche, m pa ka jwenn le sali. Epi, vwala, epi, depi nou di lafwa a tou, lafwa a menm, se yon tèm, m ta di, global. Se yon bagay, m ta di, pou rive nan sèt dimansyon de lafwa, sa vle di, yon bagay ou pa wè. Ban m kite w etale, paske chak. sa k sa w di. Se konn antann, non, se nòmal, fò nou elabore, frè Polo, pou nou pèmèt ke nou rive jwenn, e pou moun yo k ap tande nou, k ap swiv nou, konprann sijè a. Se sa, vle di ke yon bagay ou pa wè, ou pa t konprann li, epi kounye a, ou dakò aksepte l. Se yon Testaman. Ok. Donk, kounye a, ki pèmèt ke moun sa yo vin sove pa lafwa. Aujourd'hui, avec la venue de Jésus-Christ, nous autres, nous sommes sauvés par la grâce. Paske kounye a, nou wè Jezi Kris an pèsòn, li vini, nou wè tout pakou yo. Pa bliye, frè Polo, m te pale w de chemen du salut. Si m sot pale, se yon mo ki tèlman jeneral, ki repete plis pase 170 fwa nan Labib. Se yon mo ki global, se yon mo ki kòrèk, ki, m ta di, se yon mo ki. Moun k ap sèvi, ki di yo kwè nan Bondye. Amen. Paske lè nou di sali Polo, kote chemen di sali? Sonje nou di konsa, paske pou gon sali, fòk te gen yon bagay ki te pase, epi kounye a yo pral fè gras. Paske pa bliye, limanite te rachte limanite atravè sèt dezobeyisans. Mentnan, le chemen ou, li fini ou. Le chemen di sali, an nou di li ta kòmanse dirèkteman de Adan, nou nan chemen. Ale nan chemen an, l ap rive nan Jezi Kris ki se le pwen d'arive. Sa se sali. Nou soti de Adan a Jezi Kris. Lè nou di Adan, kisa nou wè? Nou wè egzakteman le peche. Mentnan, kounye a, kou w di Jezi Kris, ou wè dabò le pardon. Le pardon. Donk, ou soti di peche avèk le pardon. N ap pakouri sou le chemen. Donk, nou soti nan sali a, nou soti, pa egzanp, kot Adan te ye, dan le jaden d'Eden. Amen. E ki e peche. Mentnan, kote nou prale kòmanse avèk sali a, sou le jaden de Jetsemane. N ap pase de jaden Jetsemane. Kisa k te genyen nan jaden d'Eden? Lamò etènèl. Aprè le peche ladan. Mentnan, kounye a, Bwa di Kalvè a Jezi Kris. Kounye a, nou soti, nou wè chemen sali a, li soti de lamò a la vi. Amen. Amen. Sa di ke yon moun, kounye a, pa gen kenn moun ki renmen lanmò. Se sa k fè depi gen lanmò, wè moun ap kriye, nenpòt jan l ye. Kèlkeswa laj moun nan, ou oblije kriye, paske lanmò a, se sa k fè kounye a, apot Pòl di nou kounye a, nou pa mouri ankò. Men nou pase de yon lòt etap. Sa se esperans, se esperans tout kretyen. Lanmò vin yon lòt bagay pozitif pou nou. Lefètke nou resevwa Jezi Kris kòm etan le sali, si nou pa resevwa l. Alò, apot Pòl menm di konsa, lanmò se yon gen li ye. Se yon gen li ye. Men pou l se yon gen pou ou a, fòk ou nan chemen an, se lè ou gentan atenn li. Men si w pa atenn li kounye a pou w rive, lanmò pa yon gen ankò. Kounye a, lanmò pral vin yon lanmò etènèl pou ou. Ok, sa vle di moun ki poko pakouri chemen sali a pou yo rive sou li. Men tankou nou menm nou te konseye kèk moun an tèm de motivasyon, frè Polo. Paske fò nou motive moun yo, nou pa kòmsi vin di moun yo, kèlkanswa m pa konnen, m pa bezwen, lè n ap fè kòmsi motivasyon sa yo, tandans ou se pa sa ki priyorite pou nou. Men lesansyèl n ap di ou kòmsi yon sòt de motivasyon kòman atteindre le salut. Donk il faut avoir 5 étapes à parcourir. Premyèman, moun ki jwenn sali yo fò repanti. Pa konnen, e gen moun ki nèke, ou konprann, ou pa, e pa konsa w annik rete bap sali a vin jwenn ou. Ok, pandan ou sou chemen di sali a, fò genyen la repantans. Ou konsyan ke Adan te peche, par un seul homme, le péché est entré dans l'humanité, ebyen par un seul homme aussi nous avons la vie éternelle. Donk si Adan peche, ou menm tou ou eritye peche d'Adan. Vous êtes conscient. La a, ou repanti. Mentnan, aprè avwa repanti di peche, ou nan premye etap ou akonpli. Sali a, rele l'acte de conscience, mwen konsyan. Se la Bib nou di si nou konfeson, il est juste et fidèle pou nou padone. Pou nou padone. Donk, il faut être conscient, sa vle di repanti. Dezyèm etap la, Apollo, se lè w fin repanti kounye a, fò w konvèti. Konvèti. Donk, si w rekonèt ke ou fè yon bagay ki mal nan ou menm, se ke kote w ye a pa bon. La konvèsyon, san nou pa fè anpil chapit, anpil etalaj, paske se tout tèm sa yo se sijè pou kont yo ye, li siyifi chanje kan. Chanje kan. Chanje bò, chanje pozisyon. Konvèti. Konvèti vle di chanje. Konvèsyon nan lavi, ou fè yon konvèsyon nan lavi. Konvèsyon sa vle di ke m chanje etap, m chanje vi, m chanje le mode de vie. Kote m te ye a, m pa la ankò. Èske li pa parèt yon konfesyon tou? Non, konvèsyon pa konfesyon. Konfesyon se repantans. Repantans, ok. Paske se un acte interne ou fè, frè Paul. Sa vle di ou fè l nan ou menm. Nan ou menm. Yo rele l konsyans ke ou pran, ou menm sèlman ki konnen l. Pèsonn pa. Lè w repanti, pa gen kenn moun ki konn si w repanti. Se ou k al anndan ou di, comme à la manière de David. J'ai péché contre toi seul et je fais ce qui est mal à tes yeux. Toi seul es juste dans ta sentence et dans ton jugement. E sa David ap pale ak Bondye pèsonèl, pèsonn pa konnen. Pèsonn pa konnen. Se ak ke w poze a, krim ke w sot fè, se ou ki konnen. Ou ka manti tout yon inivè, men ou pa ka manti le maître de l'univers. Paske Bondye konnen w, li sonde tout kè nan tout panse. Donk sa konsyans ou ki diferan de konvèsyon. Lè w fè konfesyon, lè w repanti, ou fè l pèsonèl. Mentnan, lè w konvèti, ou fè kòmsi m ta, sa m di w, ou fè yon bagay, yon ak kòmsi ou fè yon chanjman. Ou fè yon chanjman, ou fè yon chanjman de kan. Se la konvèsyon. Kounye a ou di ke m pa nan kan sa ankò, m nan kan sa. M nan kan sa, ya. Kounye a ou fè yon ak, ou fè yon ak, donk kounye a ou pran yon ak devan tout moun, tout moun wè ke ou konvèti. Mentnan, lè tout moun fin wè ou konvèti, kounye a ou pral aksepte pou pran angajman w kounye a. E twazyèm etap la, kounye a ou pral batize. Celui qui croit sera baptisé. Se Labib ki di nou sa. Nou pa vin fè diskisyon kòmsi etalaj pou n ap fè, ou konprann, de vèsè biblik, men n di sa la parole de Dieu di nou, hein, le livre des livres, li di, celui qui croit sera baptisé. Ebyen, kounye a m fin kwè, epi kounye a, epi kounye a kisa m fè? M chanje kan. Men chak etap sa yo, gen anpil pawòl ladan yo wi. Wi, yo tout pou kont yo, nou sot di sa talè, yo se yon sijè, frè Paul. Tout pou n devlope yo, men n ap bay moun yo ti poul sa a pou yo ka konnen ki kote yo ye sou chemen sali a. Amen, amen, amen. Paske ou pa ka sote l non. Non, ou pa ka sote l. Non. Fòk, se yon mach eskalye li ye. Yeah, yeah. Ou pa ka pran senkyèm mach la avan ou pran premye mach la non. Se sa k fè gen, se sa k fè nou jwenn jodi a gen de moun ki, m ta di ki rive. Pa akonpli. Men ban m di w yon bagay, pandan y ap krisifye Jezi, men gen moun ki jwenn padon. Yeah, yeah, yeah. Byen pou lò, si m panse se yon bèl kesyon. Èske moun sa yo gentan fè tout etap sa yo? Wi, se sa m ap mande. Ok, trè byen. Mentnan, pawòl Bondye di nou nan levanjil de Sen Jan, premye le vèsè 13, nou li sa 12, 13. Li di konsa, Pitit lòm nan, sa di Jezi Kris, l ap vini. À tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, la parole de Dieu les a donné le pouvoir de devenir l'enfant de Dieu, lesquels sont nés non pas par la chair et le sang, mais par l'Esprit. Sa vle di ke se pa paske ou bezwen 10 an, 5 an, 20 an pou kouri chemen an non. On nèg ka pran konbyen ane l ap li sou chemen an, li pa janm ko mache. Epi on nèg pran yon segond, 2 segond, li gentan rive kote li pral rive a. Se yon kous ke l ye. Paul nous a dit ça. J'ai combattu le bon combat et j'ai achevé ma course. Ou fè m sonje e. Men Paul pa t kòmanse kouri avan lòt mesye yo non. Lòt mesye avan yo te kòmanse kouri avan Paul wi. Wi. Men sa pa etone ke Paul ka rive avan yo. Paul ka rive avan yo. Pa gon kesyon de kilè ou t ap kouri, depi konbyen tan ou sou chemen an non. Ou ka gen 20 tan sou chemen an, men w toujou rete nan menm pwen w ye a. Ou fè m santi bòs la k te gen travay. E sa k te la yo move. Le premier sera le dernier et le dernier sera le premier. Mèt la M peye tout moun. Èske m pa t gen kondisyon avè nou? Kote antre a 6 Sky la se sizè di maten pou sizè di swa. A nenpòt lè ou antre a, li pral poko sizè, m peye tout moun. M peye tout moun. M pa bezwen konnen. Sa vle di ke se sa pou nou bezwen konprann. Se nòmal, frè Polo, imedyatman moun sa a, tout kondisyon sa yo gentan ranpli nan li nan yon fraksyon de segond, li gentan konpli. Li pa bezwen fèt fizikman. Paske Jezi Kris di avèk sèt fanm, nan Jan chapitre 4, vèsè 23 a kontinye, li di, L'heure est venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. L'heure n'est plus à Sinaï, l'heure n'est plus à Jérusalem, mais l'heure est dans l'esprit. Amen. Paske se, ou pa bezwen fè moun wè, fè moun konnen ke sa n ap di la yo, se bagay dans l'esprit. Ou Ou pa bezwen gentan jwenn dlo, paske poko gen dlo pou dlo batize. Une fois que vous avez demandé le baptême, dans votre esprit, vous êtes baptisé. Amen. Parce que tout se fait avec Jésus-Christ par l'Esprit. Par l'Esprit. Ce n'est plus au Sinaï, ni dans les montagnes. Mais où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Troisième étape la, frè Polo, le baptême. Le baptême. Baptisé. Celui qui croit sera baptisé. Un acte d'engagement. Ou pran angajman devan tout moun. Batize. Ou fè tout moun konnen ke mwen kwè nan sa. Depi m kwè, m batize. Mentnan, gen yon katriyèm etap, lè w fin angaje w kounye a pou pran, pou w antre nan travay la, pou w al travay, Jezi di sa, faites des nations des disciples, epi pou batize yo, pou batize yo, epi ansenye yo. Batize-les, epi ansenye-les. Yo fin batize kounye a, yo pral ansenye yo. Mentnan kounye a, yo pral aprann la parole de Dieu. Disip, nou te di sa, le laten, le discipulus, sa vle di, ou vini kounye a, e se pa vle di ou pral chita nan yon lekòl w ap aprann, men ou pral vini sanble ak Jezi. Pral fè disip. Ou pral sanble ak Jezi. Nan tout etap sa yo, Polo, si n ta pran ti tan pou nou di w, gen moun ki, m ta di, tande Jezi a, ki vin gade Jezi a, epi yo mache dèyè Jezi a. Ou konprann? Y ap suiv, y ap mache dèyè l. Epi gen moun k ap mache sou kote Jezi a. Les disciples marchent à côté de Jésus-Christ. Kòt a kòt. Si mwen kòt a kòt avè w, gen posibilite pou w al kite m, wi. E ou sanble ak Jezi tou. Ou sanble ak Jezi. Se le mo disip la vle di isi sanble. Mo n ap itilize sou le plan espirityèl la pou disip la, se pa lorijin etimolojik latin nan, men n ap itilize yon mo espirityèl, mo kretik, kòmsi biblikman, disip yon moun vle di sanble ak moun nan. Sanble ak moun nan, ya. Li pa fòseman paske lè w disip w ap aprann. W ap aprann, ya. Se vre etimolojik mo a di sa, men disip la vle di m sanble avè w. Sanble avè w, ya. M se yon disip de Polo, pa egzanp, nan langaj filozofi literati, yo di konsa, Socrate, yon disip de Platon. Sa vle di ou sanble ak li, ou sanble a moun nan. Men de nos jours, m gen yon kesyon pastè, de nos jours m wè legliz yon ti jan vin vrèman ap evolye nan yon sans, men jiska mentenan, kòman m kapab di sa, semèn dènyè m te nan yon wake, nan yon vèy, epi m still wè gwo chèz yo nan legliz la, depi w parèt ou wè pastè a. Men nan tan Jezikri, Jida oblije al bo Jezi pou yo ka wè men moun ki diferansye l. Pou yo ka diferansye l. Ebyen, kounye a la, la, frè Polo, nou ka di kòmsi nou poko, kòmsi gon etap, paske ou konn chak bagay gon etap. Petèt, disip la, youn dwe sanble ak lòt. Egzakteman. Nou pa sanble paske m nwa ou wouj. Paske quand on dit l'homme créé à l'image de Dieu. Dèfwa sa se Èske ou konn wè Dye? N ap fè zafè. Èske ou konn wè Dye, Polo? Non. Mais créé à l'image de Dieu signifie les caractéristiques, les valeurs internes qui sont en nous. M wè Jezikri, m wè Bondye pa mirak. Pa egzanp, li opere nan lavi m. Yeah, pa egzanp, l'amour, Polo. L'amour. Yeah. Gon bagay nou gen nan nou, pa egzanp. Lè nou kreye à l'image de Dieu, pa paske Bondye gen de men, nou gen de men. Yeah. Se pa la photographie. Men se son les caractéristiques, kòmsi le mode de fonctionnement. Sa ou wè nou gen nan nou yo, santiman nou yo. Kòmsi m ta di w sansibilite nou, lanmou nou. Se sa ki imaj Bondye ki nan nou. Fason nou Charite, l'amour, la charité, le pardon. Men nou poko rive nan stad sa, pastè. Se lè sa n ap sanble ak Bondye, wi. Se sa nou rele sanble Jezi a, wi. Pastè, nou poko rive nan nivo sa. Se sa k fè kounye a, lè nou fin pran etap disip la, sonje m te di w, toutotan w sou wout la. Bagay sa anpil, wi. Tande, frè Polo. Pastè, bagay sa anpil. Mwen menm, m poko wè nou, nou ti prèt menm. Men sa m t ap di, frè Polo. Pa bliye m sot pale w de repantans, konvèsyon, batize. E la nou rive nan disip. Kounye a m pran l tankou yon chema, m chematize l. Gen moun ki kanpe k ap gad Jezi. Gen moun ki mache dèyè Jezi. Gen moun k ap mache sou kote Jezi. Men tan kounye a, mwen m konnen kote m ye. Amèn. Frè Polo, ou konn kibò w ye sou chemen sali a. Wi, wi. Eske ou de jaden Dedenn? Eske ou de Adan? M pa konn nan ki skò w ye, m pa ka di kote w ye mwen menm. Se ou menm ki pou konnen ki kote ke w ye sou chemen an. Mwen menm sijè sa m ta renmen moun k ap tande yo, moun k ap gade yo, yo eseye analize pou yo konnen sur la route du salut, oubyen sou chemen sove a, ki kote m ye? Bon, ou konnen sa m pral fè, m ap mande w silvouplè, pastè. Chak, pou mwa, n ap pran yon grenn nan chak etap du salut. Wi, n ap chita sou pou n elabore l. Kounye a, yon moun pral wè èske w ladan l, èske w travèse l deja. Trè byen. Paske nou pa kouri, paske sa frajil anpil, jan m pral pale la, sa frajil anpil. Non, non. Paske kretyen frajil. Ou wè, gon bagay ou sot di la ki trè trè enpòtan, fòk nou batize. Men m gon bagay m ap gade legliz. M pran de je m m ap gade l. E jan Labib mande pou fè l la, yo pa fè l konsa. Ban m di w yon bagay, Polo. Donk m ap vini. Koze Sentsèn nan. Lè w pran l, ou retire l, yo ba nou l, yo separe l. M pa feel sa menm. Bon, sa se yon lòt sijè, yon lòt deba. M pa feel li non. Yon lòt gwo deba, m panse. Li sou sali a wi. M panse, wi, li, okontrè, li pral la. Lè pou yo di m konsa, ah monchè, pase bouch misye gen movèz odè. Bon, donk, La! Non, kounye a, sa a pral fè yon lòt objè de diskisyon. M gen enpresyon n ap gen pou n rive sou sa yo. Men pandan nou sou chemen n ap pale de sali a, se la m renmen sijè a, oubyen m renmen tèm nan k ap devlope a. Kòman Pòl fè di li rive? Kijan Pòl fè di li rive? Se paske l konnen. Se paske, non, non, kesyon an poko, ou poko fin reponn mwen byen, Polo. Kòman Pòl, oditwa ap reponn nou tou, oubyen m ta di moun k ap tande nou yo, kijan Pòl fè di li rive? Kilè w konnen w rive? Poukisa Pòl di l rive? Li atenn objektif li. Se paske, trè byen, Pòl konnen ki kote. Ki kote li ye. Ki kote l ye. Amèn. Pòl konnen ki kote l soti, ki kote li prale. Si w pa konn kote w soti ak kote w prale, kòman w ap fè konn lè w rive? Wi. E gon grenn bagay m toujou di, ou mèt sote ponpe, vrèman moun ou ye a, l ap soti kanmenm. Non, tande, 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 tande. Sonje m di w sa. Gen 3 moun ki konnen. Sa nou pa bay tèt nou manti. Gen moun ki konnen, gen moun ki kreye w la. Se notre Dieu. Ou pa ka ba l manti, l konnen w. Dezyèm moun ki konn tèt ki konnen w nan se ou menm. Ou pa ka manti pwòp tèt pa w. Wi. Ou ka manti tout moun, ou p ap janm bay tèt ou manti paske sa k anndan w nan ou konnen l. Ou konnen l, yeah. E gen yon twazyèm moun ki konnen w, se advèsè a. A wi, advèsè a ki li menm li konnen w, ki se Satan le dyab, li konnen w tou. Kòman l konnen w? Li konnen w paske li te la nan kreyasyon an. Il est déchu. Men, pandan l konnen Jòb la, gen bagay li pa konnen nan Jòb. Non, tande, tande. Se paske l konn Jòb ki fè l di, l al pale Dye de Jòb. De Jòb. Paske l konnen w, li konnen w, li konn aktivite w yo. Gon grenn bagay li pa konn de ou. Li pa konn relasyon w ak Bondye. Men l konnen w pafètman. Paske ou ankò sou latè. Paske Mikaèl chase towo sa sou tonm Moyiz. Se sa k fè l pa konnen ki relasyon ke Bondye te gen avèk Moyiz aprè mò li. Egzakteman. Men li konnen w. Li konn panse w yo, li konn dimansyon w yo. Sa ke li antre nan panse w. Men li pa konnen, li konn lè w peche a. Padone w la. Li te konn lè Moyiz te fè reyaksyon, men li pa konn lè Bondye te padone Moyiz la. Li pa konn sa. E sa k fè l ale pou l pran, pou l konprann ke Moyiz mouri pa yon. Non, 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 non. Paske lè a ap avanse sou nou la, sanble lè a rive sou nou, paske fò n kite avèk. Nou pa fin nan dènye a, Polo, nou pa pran dènye a. Banm dènye a, banm dènye a rapid, paske. Dènye a se kretyen. Dènye etap la. Dènye etap pou atenn sali a, depi w rive la ou pa ka tounen dèyè ankò. Tout etap sa yo ou ka tou tonbe. Ou ka tonbe. Ou ka rive nan katriyèm. Se nan etap sa a Pòl rive. Se la Pòl rive. Être chrétien. Pou atenn, pou konnen w atenn sali a, fò w kretyen. Fò w kretyen, ya. Se sa k fè lè mesye yo rive a Antyòch, se pa mesye yo ki di sa yo non. Disip yo di. Tout lòt moun k ap viv yo, yo di konsa, nèg sa yo pa disip ankò. E kretyen yo ye. Nèg sa yo kretyen. Yo, kòmsi, sa vle di, yo wè Kris nan lavi yo. Amen. Le mo kretyen siyifi, Polo, viv pou Jezi. Pou Jezi. Béni soit l'Éternel. Kòmsi ou met Jezi nan plas ou. Yo rele sa yon acte d'abandon. Amen. Les disciples, c'est un acte de responsabilité. Ou pa viv pou moun ankò. W ap viv pou Kris. Pòl la di, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, ki t ap tande nou, t ap koute nou, c'est un conseil. Ce sont des motivations. N ap ansenye e de pawòl sa yo pou n ede kretyen yo a konprann kote yo ye. Konnen. Nou pa gen pou nou konnen ki kote w ye tou. Men atravè sa nou di la yo, w ap konnen ki kote w ye. E lè sa a, à la manière de Paul, ou va dire un jour, hein, M se yon kretyen. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé ma course, et maintenant, ou konn sa k rezève pou ou. Kouwòn. Ke Bondye beni w. Nou t ap tande nou aswè a, frè Polo. Mèsi, pastè. Bèl sijè, e kidonk, ankò yon fwa, nou pap, sijè a poko fini la. E se chak parèt nou parèt, n ap gen pou nou pran, n ap genyen pou nou elaji yon bagay etap a etap, epi sou demann, sou demann, ta di, moun k ap swiv nou yo, yo kapab mande nou lòt bagay, e nou menm nou se teyolojyen, pastè, e gen bagay nou kapab avanse pou yo, pwofesè, donk gen bagay nou kapab plizoumwen eksplike ansanm, konprann, pou nou eseye kapab konprann youn ak lòt, men pou nou pa ka ale. Nou pral fè sa. E moun ki pèmèt ke show sa a rete kanpe, rete debou. Nou kontan anpil, nou kontan anpil, e nou kontan anpil, e nou vrèman beni anndan emisyon sa a aswè a. E nou gon gwo bout towo gason k ansanm avèk nou la. E m p ap di depi m piti m ap gade misye non, paske moun sa yo, yo Nouyòk lontan, ou konprann. Mwen menm se yon nouvo veni m ye, ou konprann sa m vle di w. Nou gen, se youn nan gwo gwo animatè nou gen nan Nouyòk la, ou konprann sa m vle di w. Mwen menm m al gade yon seri de ti videyo, ou konprann, m ap gade, tankou lè m ap gade Richie, m ap gade Gazzman alepòk yo fèk vini, Towo sa fè entèvyou ansanm avèk yo. Monchè, m ap viv entèvyou sa yo, monchè. Bon bagay, se Sylvestre Renoir, mesye Sylvestre Renoir, nou salye w, e ki nan studio ansanm avèk nou la. Kidonk, m toujou renmen di sa, se pa pandan sipèsta sa yo mouri pou yo travay pou la kominote ayisyèn nan. Ou konprann? E se moun an Ayiti pou yo ta voye peye tikè a. Pou yo desann Ayiti pou y al onore yo, ministè de la kilti. Pou travay ke yo fè. Pou travay yo fè. Paske jodi a, si nou gon jenès, jan ou wè jenès sa ye la, si nou gon jenès jodi a ki kanpe toujou, ebyen se gras a Prens Dieu, se gras avèk travay e mesye sa yo. Ya, m salye mesye Renoir, frè Polo. Mèsi anpil. Sylvestre Renoir, Bondye beni w, ou konprann? E kidonk, kontinye travay paske gen zye ki fikse sou travay w ap fè a. Kidonk, ankò yon fwa, nou pral solisite tout, paske si w wè travay sa, si w wè nou gen yon bèl studio la konsa, ki bèl konsa, se pa yon mès afè, ou konprann, anpil lajan ki depanse pou sa. E san sponsor sa yo, ou pa t ap ka wè nou klere. Nou nan bèl studio pou Fil dè paj avèk emisyon Bondye kanpe, se yon bèl bagay. Ou konprann, nou wè, e nou gen bagay serye, ou konprann, nou kòmanse ane avèk bagay serye, ou konprann, e n ap, kòman m kapab di sa, n ap vanse pou pi devan. Nou gen Bèl Communication, se youn nan gwo sponsor e nou genyen nan Long Island, New York. Misye nan Roseberry, frè Paul. Nan Roseberry, atè a la, nan Roseberry. Bon, depi w parèt, ou mande pou Benitos. Sou Prospect la? Sou Prospect la, yes. Depi w mande pou Benitos, ou pa ka pa jwenn Benitos. Nou bay tout kalite sèvis anndan store. Ou vle peye bil ou, telefòn ou bezwen an, telefòn ki fèk sòti a, w ap jwenn li anndan la. Si w vle fè transfè, voye lajan an Ayiti, nou bay tout kalite sèvis sa yo anndan Benitos Communication. Nou gen Ronald Haitian Cuisine ki nan Connecticut, kite m di w, depi ou parèt ou ta santi w grangou. Pastè Jérôme, fò m mennen w la. Yeah, yeah, fò n fè sa. Fò m mennen w la, m ap mennen Sandra la. Ou konprann? Paske m te pwomèt, pwomès, pwomès se dèt. Wi, wi, fò n salye sè Sandra tou. Wi, sè Sandra, m salye w sou track sa. Emmanuel. Yes, isi a. Ou konprann? Epi m salye mesye Pierrot, ou konprann? Mesye Pierrot, m salye w sou track sa, afè pa m. Epi nou gen KND Multi Services, nou nan epòk KND la wi, DG. DG nou nan epòk KND Multi Services. Se youn nan moun byen san pwoblèm. Gon grenn bagay ki enpòtan. Depi w ap fil taks, moun nan pa mete non l, li pa. Wi, ou pran nan flip, flap. Ou konprann? Alò, KND Multi Services, depi w fil taks nan men l, ou pa ka pa kontan, se lajwa. E misye Al chita tann lajan. Al chita tann lajan, bagay serye. Ou konprann? Epi nou gen Billy, Billy bèl flannè. Ou wè bèl ti dekò sa a, ou wè bèl ti dekò sa a, sa a, m chita nan studio, m flate. Bèl bagay, bèl bagay. Se Billy Bèl Flannè, ou konprann, Billy Bèl Flannè, ou menm ki ta ki gen kwizin ou bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w, ou ta vle mete bèl ti dekò ladan l, ou konprann. Bon, n ap jere sa, Billy ap jere sa. Jwenn ansanm avèk Pwofil Dèpaj, ou jwenn avèk DG Marcelin, ou konprann, l ap jere sa pou ou. Epi, nou genyen Sandra Solar Panel, yeah. Ou menm ki ta vle redui bil kouran w, ou konprann? Paske gen bil ki vin lakay la papa, tèt ou cho wi papa. Menm kote w wè l la tèt ou cho wi. Enben avèk Sandra Solar Panel, tèt ou pa ka cho. Depi w jwenn avèk li, l ap ede w redui bil kouran lakay ou. Epi nou gen Soul Création, oh sa se yon kou pap la. Wi, Soul Création. Wi, Soul Création. Soul Création se bagay lakay nou. Wi. Sa vle di pou tout aktivite. Maryaj. Maryaj, dekorasyon. Wi. Ta renmen fè yon moun yon bèl kado. W ap ekri Soul Création, epi y ap ba ou sèvis. Nan Long Island lan, yo la. Kòm gen fèt ki pral vini la, ou konprann. Ya, tout fèt Sen Valanten, ou kapab mande package, mande tout bagay. Mande pa. Epi nimewo telefòn nan se 516 315 11 91. 11 91, right? Ya, ya, ya. 516 315 16 91. 16 91. Ya, ok, 16 91. Ann nou rektifye sa, se 516 315 16 91. Ou bezwen fè yon kado a distans, ou mèt annik voye, mande ki tip de kado ou vle pou anivèsè, okazyon, tout kalite dokazyon, pou dekorasyon. E se Soul Création, e ki bay sèvis li depi an Ayiti tou. E m pwomèt nou, avan 14 fevriye a, n ap gen Soul Création sou platfòm nan ansanm avèk nou live, ou konprann. Kidonk, ankò yon fwa, Pastè Jo. Frè Polo, ban m di w, mwen m renmen lè moun byen kwafe. Wi, se sa l ye, fò bèl. E fò nou.